Aprè anpil demand m te jwenn sou videyo sa kote m te montre nou kòman nou kapab reset yon telefòn de A a Z e m te menm ba nou yon website tou ki kapab ede nou avèk telefòn nou gen nan men nou an. Ebyen te gen yon pakèt moun ki pat konprann videyo a, m deside jodi a vin avèk yon videyo ki pi long pou nou kote m pral montre nou de A a Z kòman nou kapab reset nenpòt telefòn nan, e sa konn rive tou telefòn sa lè w fin reset li l mande w ID. Nan fen videyo a, m pral ba ou yon lojisyèl ke mwen menm m itilize souvan. M swete w gade videyo a jiska lafen pou w pa pèdi tout ti detay. Ok nou retounen nan videyo a menm jan nou toujou fèl la pa bliye abòne avèk paj la si w potko fè sa kite pous ble a sou videyo a pou nou paske sa vrèman enpòtan sann pa bliye mezanmi pataje videyo sa avèk yon lòt moun kap gen bezwen l ok nap antre nan videyo a kounya jan n kapab wè a nou deja sou website m te bay nan video ki sot pase a ou menm ki potko gadel ou ka al gadel men jodia nou deside fè yon video konplè sou website la pa bliye poum byen di nou website sa li menm li baze kote pati hardware telefòn lèn pale de pati hardware telefòn nan se sa ki gen rapò avèk fizik telefòn nan lèn di hard reset Nou pral fè manipilasyon avèk bouton telefòn nan. Si w potko gade dènye videyo m te fè a sou FRP, kote m t ap pale gen 2 tip reset, gen hard reset, gen soft reset. Lè n pale de soft reset, se sa ki gen rapò avèk lojisyèl telefòn nan, kote w ale nan paramèt telefòn nan epi w reset telefòn nan. Nan kaye w pou w note sa m ap di w la. Men hard reset la li menm, se lè ou fè manipilasyon avèk bouton telefòn nan epi pou telefòn nan li menm li kapab reset. Hard reset la li menm li vini se lè yon moun t ap itilize yon telefòn li bliye modpas ki sou telefòn nan. M ap raple nou ke hard reset la li menm li valab pou sistèm eksplwatasyon Android. Lè n pale de Android nou jwenn Motorola, Samsung pou n site sa yo ase men li pa valab pou iOS yo. Lè n di iOS nou wè iPhone. Paske iPhone nan li menm li pa ba w posiblite pou fè yon hard reset menm pou ta fè manipilasyon avèk bouton ki nan iPhone nan, iPhone sa li menm li pap ka reset vre sof avèk yon lojisyèl ou ka mete sou laptop ou pou kapab restore iPhone sa pou l retounen a leta nòmal sèlman w ap kapab fè yon soft reset avèk iPhone nan kote ou prale nan paramèt iPhone nan epi ou reset iPhone nan nòmalman. Jan n kapab wè nou sou website la la, hardreset.info, li espesyalize l nan pati hard reset, nou tout konnen kisa hard reset vle di. Lè w fin rive sou website la, anlè a la, sa se tout menu ki genyen yo. Men sa k plis enterese nou la, se pati sa la. N ap kapab wè yon ba de rechèch kote ou kapab mete ki telefòn ou gen nan men w pou fè hard reset la. Epi, si n klike sou tous les appareils, w ap kapab wè tout solisyon sit sa ba ou, ou si toutfwa w ta gen nenpòt aparèy pou kapab jwenn yon solisyon ansanm avèk sa ki nan men w lan. Pa egzanp, m gen yon telefòn, ann di yon Samsung S9. Ann ekri li. Lè m fin ekri li, m klike sou rechercher. Pa bliye website sa li menm, se an anglè li ye men ou kapab tradui paj la pou l vin an fransè pou w kapab konprann tout sa yo di w yo. M te mete Samsung S29, ban m mete S9, epi nou fè rechèch la. Lè n fin fè rechèch la kounye a, y ap ba nou tout modèl Samsung S9 ki genyen yo. Pa egzanp la, m gen yon S9 senp, m klike sou li. Ban m fèmen sa. Aprè sa w ap ateri nan entèfas sa. M ap raple w ke website sa li menm, se pa nenpòt website li ye. Li pa espesyalize la se nan pati hard reset, men li moutre w tout detay sou telefòn nan nèt. Si pa egzanp, ou gen telefòn sa nan men w, ou pa konn kòman pou fè screenshot sou li, ebyen, sit sa li menm, l ap moutre w tout detay, bypass verifikasyon Google, l ap ba ou tout detay pou retire yon ID, men detay sa yo pa fin konplè. Aprè sa, kòd telefòn Samsung sa, y ap ba ou tout kòd ki egziste yo. Men sa k plis enterese nou la, se pati hard reset la. Kèlkeswa telefòn nan, sit sa li menm l ap ba w solisyon avè l. Pa egzanp, nan pati Samsung lan, nou klike sou hard reset. Lè n fin rive nan pati hard reset la, menm jan m te di l talè a, nou kapab tradui paj sa an fransè pou n kapab pi byen konprann enstriksyon yo. Si pa egzanp, m gen yon Samsung nan men m, Samsung sa li menm, m bliye kòd ki sou ekran. Ebyen, website sa li menm, lè n desann pi ba, yo ba nou enstriksyon kòman pou nou reset telefòn sa. Jan n kapab wè, yo di nou pou n fèmen telefòn nan. Epi dezyèm pati yo ba nou ki manipilasyon pou n fè a bouton yo. Twazyèm pati a yo ba nou li. Epi n ap ateri anndan entèfas sa, lè n swiv pwosesis yo, epi l ap tonbe nan mòd recovery. Nan mòd recovery a kounya, w ap jwenn posiblite kòman pou reset telefòn sa epi pou telefòn nan retounen nan eta nòmal li. Men pa bliye, telefòn sa li menm li ka vin mande w ID. Men nan fen videyo a m pral montre w yon lojisyèl ke m itilize anpil kapab fè w retire ID sa. Lè w desann anba nèt, yo ba ou tout detay kòman pou reset telefòn nan si toutfwa w ta gen yon ti bagay ou flou ladan l. Si n fè back ankò, nou retounen nan home. Nan espas sa la kounya, si pa egzanp m gen yon Motorola. Motorola. Apre sa, m fè rechèch la. M fin rive nan pati sa la kounya, yo ban mwen tout modèl Motorola ki egziste yo. Se sa k fè lè w ap fè rechèch la, ou sipoze konnen modèl telefòn Motorola ki nan men w lan. Pa egzanp, Moto G Play. Si pa egzanp nou mete yon bagay konsa, y ap ba nou telefòn nan nòmalman. Nou pa bezwen al touye tèt. N ap kapab wè mwen just ekri Motorola, yo ban mwen tout modèl Motorola ki egziste yo. Kisa mwen m ap bezwen fè? Si pa egzanp la te Motorola G Power. Mwen fè rechèch la, epi la yo ban mwen tout Motorola G Power ki genyen yo. Apre sa, m klike sou modèl pa m nan. Klike sou li. Si telefòn mwen an li menm, se reset m bezwen reset li, oubyen si m bezwen retire ID, m ap klike la. Men si reset m bezwen reset telefòn nan, m ap klike nan pati hard reset. Ke lè n fin rive nan pati sa la kounye a, n ap desann anba nèt, yo ba nou enstriksyon kòman pou n reset telefòn nan. N ap desann, n ap desann, jiskaske telefòn ou an li menm, li vin retounen nan eta nòmal li. Keswa telefòn nan, ou kapab fè etap sa yo ansanm avèk li. Kounye a sa k pi enpòtan, nou tout ap tann li, si telefòn sa vin mande m ID, kisa m sipoze fè? Nou prale nan ba de rechèch laptop nou an, n ap ekri Unlock Tool, epi nou fè rechèch la. Apre sa, klike sou premye lyen yo ba nou an, epi n ap ateri nan entèfas sa. Sa se yon lojisyèl m itilize anpil pou m fè travay m ap di nou yo la. Pa egzanp, li sipòte Xiaomi, Samsung, Huawei, Oppo, Vivo. Sa se tout telefòn li sipòte yo, menm iPhone li sipòte tou. Lojisyèl sa li menm li peyan. Fòk ou peye li pou w kapab fè anpil travay ou bezwen fè sou kèk telefòn. M ap fè yon fòmasyon espesyal sou dekodaj telefòn. Si w ta bezwen konn plis detay sou lojisyèl sa, antre sou gwoup Telegram nou an pou kapab konn plis detay de fòmasyon sa m gen pou m fè ansanm avèk nou. Men sa se yon lojisyèl m itilize anpil anpil e l ap pèmèt ou fè yon pakèt lòt travay san konte lòt lojisyèl nou itilize yo. Pou entegre gwoup Telegram sa, li vrèman senp, w ap jwenn yon lyen ki nan bio videyo sa, epi w ap ka rejwenn nou sou Telegram. Jan n ap gade a la, gwoup la li menm li deja gen 464 moun. Ou kapab rejwenn nou sou gwoup sa, kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, mwen m ap la pou m ede w, asistans mwen ap la pou l ede w avèk pwoblèm ou genyen an. Rejwenn nou, n ap byen kontan gen ou nan kominote nou an, epi pou kapab aprann yon pakèt bagay. Sa se yon gwoup gratis li ye, men nou gen yon gwoup prive ki rezève ak moun ki bezwen aprann dekodaj telefòn. Ebyen, nou rive nan fen videyo a. Si videyo a li menm li te enterese w, di m sa nan seksyon kòmantè a e ki videyo ou ta renmen m fè pou ou apa de reset yon telefòn. Tchaw tchaw!